Mwen gen yon chen. Mwen gen yon chen. Yo tengo un perro. Yo tengo un perro. Yo tengo un perro. Mwen gen klas jodi a. Mwen gen klas jodi a. Yo tengo clases hoy. Yo tengo clases hoy. Yo tengo clases hoy. Mwen gen anpil enèji. Mwen gen anpil enèji. Yo tengo mucha energía. Yo tengo mucha energía. Yo tengo mucha energía. Mwen gen yon egzamen. Mwen gen yon egzamen. Yo tengo un examen. Yo tengo un examen. Yo tengo un examen. Mwen gen twa frè e sè. Mwen gen twa frè e sè. Yo tengo tres hermanos. Yo tengo tres hermanos. Yo tengo tres hermanos. Mwen gen yon randevou. Mwen gen yon randevou. Yo tengo una cita. Yo tengo una cita. Yo tengo una cita. Mwen gen yon pwoblèm serye. Mwen gen yon pwoblèm serye. Yo tengo un problema serio. Yo tengo un problema serio. Yo tengo un problema serio. Mwen anvi manje. Mwen anvi manje. Yo tengo ganas de comer. Yo tengo ganas de comer. Yo tengo ganas de comer. Mwen gen vakans. Mwen gen vakans. Yo tengo vacaciones. Yo tengo vacaciones. Yo tengo vacaciones. Mwen gen yon telefòn nouvo. Mwen gen yon telefòn nouvo. Yo tengo un teléfono nuevo. Yo tengo un teléfono nuevo. Yo tengo un teléfono nuevo. Ou gen yon chat. Ou gen yon chat. Tú tienes un gato. Tú tienes un gato. Tú tienes un gato. Ou gen devwa. Ou gen devwa. Tú tienes tarea. Tú tienes tarea. Tú tienes tarea. Ou gen rezon. Ou gen rezon. Tú tienes razón. Tú tienes razón. Tú tienes razón. Ou pè. Ou pè. Tú tienes miedo. Tú tienes miedo. Tú tienes miedo. Ou gen yon bisiklèt. Ou gen yon bisiklèt. Tú tienes una bicicleta. Tú tienes una bicicleta. Tú tienes una bicicleta. Ou gen pasyans. Ou gen pasyans. Tú tienes paciencia. Tú tienes paciencia. Tú tienes paciencia. Ou gen talan. Ou gen talan. Tú tienes talento. Tú tienes talento. Tú tienes talento. Ou gen yon reyinyon. Ou gen yon reyinyon. Tú tienes una reunión. Tú tienes una reunión. Tú tienes una reunión. Ou gen tan lib. Ou gen tan lib. Tú tienes tiempo libre. Tú tienes tiempo libre. Tú tienes tiempo libre. Tú tienes tiempo libre. Ou gen yon sekrè. Ou gen yon sekrè. Tú tienes un secreto. Tú tienes un secreto. Tú tienes un secreto. Li gen lafyèv. Li gen lafyèv. Él tiene fiebre. Él tiene fiebre. Li gen mennaj. Li gen mennaj. Él tiene una novia. Él tiene una novia. Li gen chans jodi a. Li gen chans jodi a. Él tiene suerte hoy. Él tiene suerte hoy. Él tiene suerte hoy. Li gen yon biznis. Li gen yon biznis. Él tiene un negocio. Él tiene un negocio. Él tiene un negocio. Li gen eksperyans. Li gen eksperyans. Él tiene experiencia. Él tiene experiencia. Él tiene experiencia. Li gen moto. Li gen moto. Ella tiene una moto. Ella tiene una moto. Ella tiene una moto. Li gen konfyans. Li gen konfyans. Ella tiene confianza. Ella tiene confianza. Ella tiene confianza. Li gen envite. Li gen envite. Ella tiene invitados. Ella tiene invitados. Ella tiene invitados. Li gen yon inifòm. Li gen yon inifòm. Él tiene un uniforme. Él tiene un uniforme. Él tiene un uniforme. Él tiene un uniforme. Mwen te fè aksidan. Mwen te fè aksidan. Yo tuve un accidente. Yo tuve un accidente. Yo tuve un accidente. Mwen te gen yon entèvyou. Mwen te gen yon entèvyou. Yo tuve una entrevista. Yo tuve una entrevista. Mwen te gen pwoblèm yè. Mwen te gen pwoblèm yè. Yo tuve problemas ayer. Yo tuve problemas ayer. Yo tuve problemas ayer. Mwen te gen yon sipriz. Mwen te gen yon sipriz. Yo tuve una sorpresa. Yo tuve una sorpresa. Yo tuve una sorpresa. Mwen te gen yon bon ide. Mwen te gen yon bon ide. Yo tuve una idea brillante. Yo tuve una idea brillante. Yo tuve una idea brillante. Mwen te gen yon diskisyon. Mwen te gen yon diskisyon. Yo tuve una discusión. Yo tuve una discusión. Yo tuve una discusión. Mwen te gen randevou doktè. Mwen te gen randevou doktè. Mwen te gen randevou doktè. Yo tuve una cita médica. Yo tuve una cita médica. Yo tuve una cita médica. Mwen te gen vizit. Mwen te gen vizit. Yo tuve visitas. Yo tuve visitas. Yo tuve visitas. Mwen te pase yon bon jounen. Mwen te pase yon bon jounen. Yo tuve un buen día. Yo tuve un buen día. Mwen te pè. Mwen te pè. Yo tuve miedo. Yo tuve miedo. Yo tuve miedo. Ou te gen egzamen. Ou te gen egzamen. Tú tuviste un examen. Tú tuviste un examen. Tú tuviste un examen. Ou te gen chans. Ou te gen chans. Tú tuviste suerte. Tú tuviste suerte. Tú tuviste suerte. Ou te gen yon opòtinite. Ou te gen yon opòtinite. Tú tuviste una oportunidad. Tú tuviste una oportunidad. Ou te gen dout. Ou te gen dout. Tú tuviste dudas. Tú tuviste dudas. Tú tuviste dudas. Ou te gen yon fèt. Ou te gen yon fèt. Tú tuviste una fiesta. Tú tuviste una fiesta. Tú tuviste una fiesta. Ou te gen pwoblèm. Ou te gen pwoblèm. Tú tuviste problemas. Tú tuviste problemas. Tú tuviste problemas. Ou te resevwa yon apèl. Ou te resevwa yon apèl. Tú tuviste una llamada. Tú tuviste una llamada. Tú tuviste una llamada. Ou te gen yon ide. Ou te gen yon ide. Tú tuviste una idea. Tú tuviste una idea. Tú tuviste una idea. Ou te gen siksè. Ou te gen siksè. Tú tuviste éxito. Tú tuviste éxito. Tú tuviste éxito. Ou te gen pasyans. Ou te gen pasyans. Tú tuviste paciencia. Tú tuviste paciencia. Tú tuviste paciencia. Li te fè aksidan. Li te fè aksidan. Él tuvo un accidente. Él tuvo un accidente. Él tuvo un accidente. Li te gen yon reyinyon. Li te gen yon reyinyon. Él tuvo una reunión. Él tuvo una reunión. Él tuvo una reunión. Li te gen yon pitit. Li te gen yon pitit. Él tuvo un hijo. Él tuvo un hijo. Él tuvo un hijo. Li te gen difikilte. Li te gen difikilte. Él tuvo dificultades. Él tuvo dificultades. Li te gen yon sipriz. Li te gen yon sipriz. Ella tuvo una sorpresa. Ella tuvo una sorpresa. Ella tuvo una sorpresa. Li te gen yon pwoblèm. Li te gen yon pwoblèm. Ella tuvo un problema. Ella tuvo un problema. Ella tuvo un problema. Li te gen yon opòtinite. Li te gen yon opòtinite. Ella tuvo una oportunidad. Ella tuvo una oportunidad. Li te gen siksè. Li te gen siksè. Él tuvo éxito. Él tuvo éxito. Li te pè. Li te pè. Li te pè. Él tuvo miedo. Él tuvo miedo. Li te gen yon chanjman. Li te gen yon chanjman. Li te gen yon chanjman. Ella tuvo un cambio. Ella tuvo un cambio. Ella tuvo un cambio.